Bonjou, bonswa tout moun. Kòm nou konnen l deja, non pa m se Carlos Charles. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Men avan tou, n ap di w mèsi spesyalman a ou menm ki te abòne avèk chanèl la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, aprè w fin gade videyo an, klike sou bouton abòne an. Sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. Wi, li blesan. Li blesan pafwa lè w santi w sèl. Li blesan pafwa lè w nan moman difisil. Lè moman yo nwa pou ou, epi w gade pa gen pèsòn moun ki sousye de ou. Premye bagay ou sipoze reyalize, se ke ou sipoze renmen tèt ou. Se yon kesyon de lanmou pou tèt ou. Ou sipoze kòmanse konprann, si gen yon bagay ou vle reyalize nan vi w, premye bagay ou dwe fè, se renmen tèt ou dabò, tonbe amoure de tèt ou ankò. Ou sipoze sispann rayi tèt ou. Fè yon bagay, kreye yon bagay ki ka fè w vin yon pi bon moun ke jan w te ye avan. Ou sipoze fè yon enpak nan mond lan. Pa wè l kòm yon bagay difisil ou pa ka fè. Ou kapab. Byenke nou konnen lavi a kout anpil, tankou anpil moun nan mond sa a pa konnen kòman demen ap ye, sèlman Yawe ki konnen. Gen ki al kouche nan espwa demen ap tann yo, men ki mouri, ki pa reveye ankò. Men ou menm, ou toujou vivan. Kisa w ap fè? Kisa w dwe fè pou w avanse vè lavan? Kijan w pral kontinye lavi w? Se kesyon sa yo pou poze tèt ou. Lavi pa yon jwèt, lavi se viv. Ladan l ou jwenn bon ak move moman. Se kounya, kounya menm ou dwe kòmanse, pa ret tann. Ou pa sipoze tann se yon moun ki pou vin chanje vi w, rann li meyè. Non, se ou menm, ou menm menm ki pou rann li meyè. Ou dwe fokis sou tèt ou. M pa di w sa pou bliye tout lòt moun k ap viv nan mond lan. Men m di w sa pou sispann pran woulib sou bagay ki p ap rann ou fò, sou bagay ki p ap rann ou meyè, sou bagay ki p ap rann ou efisyan, sou bagay ki p ap mete w nan yon pi bon pozisyon, ki p ap ba w fòs ke w bezwen an pou kontinye lavi a. Pa janm abandone nan lavi. Paske yon fwa ke lavi w fini, ou p ap ka reviv li ankò. Pandan w vivan, ou sipoze travay di pou kite anprent ou. Toujou ede pwochen w. Toujou bay lebra ak pwochen w pou l leve si l tonbe. Toujou bat pou se yon fòs pou pwochen w lè l an feblès. Petèt ou ka rive nan yon moman kote w pi fèb nan lavi w, ou tonbe, se yon bon pwochen w ki ka ede w leve. Paske nou tout se lite n ap lite. Pa gen nou youn ki alabri. Kontinye goumen, pa janm dekouraje, ni abandone. Se yon kesyon de viv, souf, lavi, epi tèt ou. Se yo ki primòdyal. Gen anpil moun nan mond lan ki pa kwè nan ou. Men, sepandan, pa so chita ap enkyete paske yo pa kwè nan ou. Poukisa w pa fokis epi konsantre sou tèt ou pito? It's all about self love, renmen tèt ou. L ap fè mal anpil. Pafwa bagay yo ap ret parèt difisil. Men lè l difisil konsa, ou dwe met kanson nan tay ou e asire w ke w met anprent ou nan mond sa avan w ale. Gen anpil moun ki pa t gentan fè l paske yo mouri, yo ale. Men jounen jodi a, ou la, ou vivan, ou dwe fè sa lòt pa t gen chans pou yo fè. Kontinye viv, kontinye lite, pa janm abandone. Mèsi.